Hello hello zanmi YouTube mwen yo, aswè a mwen pote yon ti videyo pou nou pou m ka esplike nou kòman pou nou evite genyen bouton nan figi. Gen anpil bagay ki ka ba w bouton nan figi, men aswè a mwen chwazi yonn. Mwen chwazi yonn ki se syè. Syè a tout moun konnen syè, lè ke ou sye, ou k ap travay, ou k ap kouri, li ka fè chalè, ou kapab sye. Wi, tout moun kapab sye. Men, pa dòmi ansanm avèk syè a nan vizaj ou. Pandan ou sye, lè w al dòmi ansanm avèk syè a, li vin fè yon lwil nan vizaj ou. Lwil li vin fè nan vizaj ou a, se li menm ki pwodui bouton nan vizaj ou. Li ba w anpil bouton e li kapab fè figi w lèd paske lè bouton yo kòmanse ap pete, vizaj ou ap pral lèd, lèd, lèd anpil, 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 anpil. Vizaj ou ap vin gate, gate. E se sèlman syè a ki fè sa. Konsèy m ap ban nou anvan nou dòmi, lave vizaj nou avèk savon, avèk dlo, pran twal, savonnen vizaj nou, retire tout grès, tout syè ki nan vizaj nou avan nou dòmi. Lè sa a, li p ap, vizaj nou ap parèt klè, vizaj nou ap parèt byen bèl, nou p ap gen bouton nan vizaj nou. Sa konn fè m mal anpil anpil lè m nan lari, lè Dominiken ap imilye Ayisyen, ap di vizaj yo lèd, di yo gen tach, yo plen bouton nan vizaj yo. Sa konn fè m mal paske se Ayisyen parèy mwen, lè w ap imilye yon Ayisyen, se tout Ayisyen yo imilye. Sa fè m E sa konn fè m mal. Se sa k fè aswè a m pran desizyon pou m fè ti bout videyo sa, m ka esplike nou kòman pou nou pa kite vizaj nou nan movèz eta. Paske blan yo pale nou mal anpil anpil de sa. Blan yo kritike nou anpil anpil de sa. E konsèy ankò m ap ban nou, menm lè ke nou pa gen kòb vrèman vre, nou nan peyi etranje, nou pa gen kòb, nou pa ka fè sa pou nou ta fè. Men, nan ti kòb manje a, nou gen pou nou manje a. E toujou achte yon savon nou konnen ki kapab klin vizaj nou. Ou konprann? Toujou achte yon savon nou konnen ki kapab klin vizaj nou, ki kapab retire tout bouton ki nan vizaj nou. Ou konprann? Pou vizaj nou kapab parèt klè. Paske lè w parèt yon kote, se pa yo pa pral gade andedan vant ou, si ke ou manje tout sa w genyen, anpi kò w rete konsa, yo pa pral gade sa k andedan vant ou, men y ap gade vizaj ou, y ap gade sa ki sou ou. Ou konprann? Ayisyen parèy mwen yo, rele apre kò nou, retire tout sa k, tout vye tach ki nan vizaj nou, tout evite yo, evite yo, se syè ki ban nou yo, pa dòmi avèk syè nan vizaj nou, pa dòmi avèk vizaj nou gra, toujou lave vizaj nou byen pwòp avèk twal anvan nou dòmi, lè sa ke n ap gen yon vrè vizaj, n ap gen yon vizaj ki trè tèlman fwe, n ap gen yon vizaj ki tèlman bèl, lè sa e n ap santi nou fyè, e mwen m ap santi m fyè de nou menm, lè m wè nou nan lari vizaj nou bèl, vizaj nou fre, sa fè m fè ti videyo sa, paske se ayisyen parèy mwen nou ye, lè blan ap kritike, li kritike m tou, sa fè m mal tou. Nou konprann mwen? Bon, pou videyo a pa twò long, mwen p ap pale plis, mwen gen e pwochèn videyo k ap sòti, m a pale nou plis de kòman pou nou kapab pran swen vizaj nou e konbe tip de vizaj ki genyen tou. Paske gen moun nan lè l al achte yon krèm, li parèt li pran, yo di l krèm sa pou bon pou bouton, li pran l. Men li pa konnen èske ki tip de vizaj li genyen, èske vizaj li genyen an prale ansanm avèk krèm nan. Gen pafwa krèm nan konn bon, yo di l pa bon, paske li pa pou vizaj ou. Paske gen plizyè tip de vizaj. Nan pwochèn videyo, m ap esplike nou tout tip de vizaj sa yo pou nou kapab fè atansyon lè nou pral achte krèm pou vizaj nou. Tchaw!